Ale kan? Kanmenm. Men ki kote w te chwazi pou w a? Ki kote w te chwazi pou w ale? Lansyen Testaman an di nou le kò dè sen ale dan le sejou dè mò, ke Ansyen Testaman rele sejou dè mò a Chewòl, epi Nouvo Testaman rele Adès. Pliske kò moun sa yo ale dan le sejou dè mò, an nou gade yon priyè David fè nan Som 16 vèsè 10 la sèlman. Som 16 vèsè 10 la sèlman. Nenpòt moun ki jwenn li mèt li pou nou. Som 16, le vèsè 10. Vèsè 10 la sèlman. Ki moun ki jwenn li? Ɛhɛn. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Nòmalman, sa se David ki priye la. David di, ou pa pèmèt nanm sèvitè w al abite dans le séjour des morts. E ou, ki kote w dakò pou nanm ou a? Ki kote w chwazi pou nanm ou ale? Labib di nou konsa, tout moun ki mouri nan Kris, li di w kote kò l, lespri l, nanm li ale, men moun ki pa mouri nan Kris yo, gon kote kò l, nanm li ak lespri ale, e ou menm ki kote w chwazi pou nanm ou ale jodi a? Paske se konpòtman w sou tè sa a k ap destine ki kote nanm ou ak lespri w dwe ale. Amèn. Si David di ou pa pèmèt sèvitè w wè sa k rele lakoripsyon, li di, tanpri m di w mèsi dèske w pa kite nanm mwen ay abite dans le séjour des morts. Yo di lanmò dan Lansyen Testaman e lanmò dan le Nouvo Testaman se yon separasyon de lam e lespri. Se yon separasyon de lam e lespri. Kò a pwale dirèkteman dans le séjour des morts. Men ki kote am e lespri ale? Yo di nou sa, ebyen, yo pale de yon, yo pale de nou de yon destine tanporè. La destinée temporaire. Nou te wè lè n ap vini isit la, machin nan gon kote li pase avèk nou pou n repoze, pou n manje, pou n bwè, men se pa la n ap rete. Men se pa la n ap rete paske nou destine kote nou vle ri, kote nou vle rive. Nou gon vizyon. Amèn. Nou gon bi kote nou vle ri, kote nou vle rive. Amèn. Yo di nou konsa nan Lik 23, le vèsè 46, Jezi sa soupi, bay dènye soupi pou di, Pè, je remets mon esprit entre tes mains. Si w ap trepase jodi a, nan men kiyès w ap di w lage nanm ou? Si di, Pè, je remets mon esprit entre tes mains, sèke li te gentan fè pwovizyon pou nanm ni ak lespri li. Alelouya. Men ou se ki kote w fè pwovizyon pou nanm ou ak lespri ou? Enben, yo di nou konsa, tout moun ki mouri, se ta va dans la volonté de Christ, pou al avè w kouramman. Anplis ke nan 1 Tesalonisyen chapitre 16, le verset 17, pale nou konsa, au son de la trompette de Dieu, à la voix d'un archange, les morts en Christ ressusciteront premièrement. Men se ki kote yo prale? Epi yo di moun ki vivan yo ki poko mouri, ò apòt la di se pa nou tout wi kap, se pa nou tout non kap gentan mouri jou evenman sa a. Men moun ki pa mouri yo, ya chanje nan zen klendèy, ya kite kò koriptib sa a pou yo pran yon kò enkoriptib, ya kite kò mòtèl sa a pou yo pran yon kò imòtèl pou y ale nan gran rankont sa a. Men èske se tout moun? E moun ki pa mouri nan Kris yo, ki kote nanm yo ak lespri yo prale? Labib di moun ki pa mouri nan Kris yo, nanm yo ak tout lespri yo, tout kò a nèt ale dans le séjour des morts pou yo tann gran jou a, nan jou rezireksyon an, yo va resisite pou yo al resevwa, lespri a resevwa. chatiman etènèl. Paske fò yo resisite kanmenm. Y ap resisite avèk yon kò tou, men ki p ap resisite avèk yon kò gloriye. Kò moun ki pa mouri nan Kris yo, non sèlman kò a ale dan le sejou dè mò, kò a ale nan Chewòl, ni nanm moun nan, ni nan lespri li, ni nanm ni, ni lespri li al abite dan le sejou dè mò pou tann sa k rele gran rezireksyon gran jou a. Men ou ki kote èske w dakò pou nanm ou ak lespri w al abite nan le sejou dè mò tou? Ò tout moun ki p ap fè lavolonte de Dye, k ap viv dan la kòripsyon, k ap viv selon la konvwatiz dè zye, ni ou menm, kò w, nanm ou ak lespri w ay prale abite dan le sejou dè mò si w pa gentan si w pa gentan repanti. Men li di tout moun ki mouri nan Kris yo, Menm jan nan Lik 23, le vèsè 46, Jezi di, Pè, je remets mon esprit entre tes mains. Martin Luther, le grand protestantisme, te di pawòl sa tou, Pè, je remets mon esprit entre tes mains, yon nèg ki mouri a laj de 62 zan, aprè tout pakou ke li te fè, fin pwoteste pou li bay legliz pwotestan libète. Enben, apòt Jan, malgre yo te pran l al lage nan lil de Patmòs, daprè tout sa yo te fè avè l, li pa t ka mouri, ki mouri nan kabann li tou, men ki di menm pawòl sa, Pè, je remets mon esprit entre tes mains. Tout moun ki di, Pè, je remets mon esprit entre tes mains, se ke li konfime kote l kote l prale. E ou menm, ki kote w konfime ke w prale? Men, se menm jan nou diskite, tout nèg ki mouri deja, pa gen moun ki rive nan syèl deja. Tout nèg sa yo la. Yo di nèg sa yo nan yon lye yon lye tanporè. Hein? Nan lye tanporè sa ke nèg yo ye a, nèg yo ap rete tann jou nan 1 Tesalonisyen vèsè 4, vèsè, 1 Tesalonisyen chapitre 4 vèsè 16 a 17 la, ap rete tann gran jou rezireksyon an, enben se nan gran jou sa a, nan lye sa a nèg yo ye a, pa ye a, y a va ini yo ansanm nan yon gran rankont, rankont sa rele rankont inivèsèl. Enben y a va rankontre, y a va pase nan yon sèl pòt, epi pou y ale nan rankont sa a. Men kote yo ye kounye a la a? Ki kote yo ye la kounye a la a? Paske pèsonn poko antre nan syèl la. Hein? Ni Pòl, ni Pyè, hein? Ni lè palo, les héros de la foi. Les héros de la foi, se te avan nèg sa yo, y ap pale w, y ap pale w de, y ap pale w de Martin Luther, y ap pale w de George Muller, y ap pale w de David, hein, e pa David sa, e pa wa David, David Braille, y ap pale nou les autres héros de la foi toujou. Jonathan Wofford, y ap pale tout nèg sa yo, ki kote yo ye? Men, yo di nèg sa yo ap viv nan yon lye tanporè. Lye tanporè a, e sèke, m di nou sa deja, lye tanporè sa a, sèke n ap antre Brezil, men nou gon eta ke n ap vini. Eta nou, eta n ap vini an, estado sa a, se estado Santa Catarina, men poutan nou rive Sao Paolo, nou refijye nou la tanporèman, men nou gen pou n antre Santa Catarina, nou p ap rete. Nou p ap rete. Men poutan, avangou nou jwenn San Paolo, nou di tout avangou nou jwenn San Paolo a, li sanble avèk gou ke nou pral jwenn nan Santa Catarina, men poutan se yon avangou ye, li poko gou a konplè. Kisa l di nou? Lye tanporè sa a, kote les âmes et l'esprit de l'homme de Dieu habite, abite, yo di nou konsa, se te nan lye sa a Nonm rich la te voye je, ke li te wè Laza, le sein d'Abraham, kote les justes, les élus de Dieu, e ki kite tè sa a, pase, nanm yo ak lespri yo, abrite yo la tanporèman pou yo tann gran jou a nan 1 Tesalonisyen 4, le vèsè 16 a 17. Y ap rete tann jou sa a. Men poutan kote yo ye la a, y ap viv byen. Men pou ki poko janm gou a. Kote yo viv y ap viv la, yo jwenn limyè, men ki poko janm limyè ki pral eklere yo jou e nwi an. Men yo di nou konsa, yo rele lye a le sein d'Abraham. Ò moun sa yo, legliz katolik sèvi avèk li pou itilize, di yo rele lye sa a, e pigatwa. Ki rele pigatwa. Hein? E yo di nou konsa, kote nanm Kote kò, lam e lespri moun ki pa mouri nan Kris yo, yo rele sa yon lye touman tanporè, ke y ap toumante tanporèman, ò se tankou w te wè twòkèt la, men chay la chay la dèyè. Ebyen, se menm jan an, E menm jan w di, ou ta pa wè kòkèt la, y ap toumante, se vre, se sa k fè n di konsa, e pa gen pwoblèm, w ap viv sou tè a, se vre, petèt ou jwenn, ou travay, wi, pandan w jwenn pozisyon pou w travay, ou jwenn andwa pou w travay, men poutan ou twouve travay la malad, ou pa ka rete. Men poutan ou jwenn travay kanmenm, ou t ap achte yon pen kanmenm. Ò, kisa m vle fè w konprann pa la, se menm jan an, moun nan ap viv byen sou tè sa a, ò, sè ke li jwenn dlo cho, li pa jwenn dlo glase, li di li nan lanfè. Men poutan, lè w va nan lanfè, ou p ap menm gen ni krache sou lèv ou menm. Lè w va nan lanfè, ou p ap jwenn branch pou kenbe. Men yo di w, lye kote moun ki pa t gentan rekonèt Kris yo, ki rive mouri. Yo di moun sa yo plase dans le Sheol. Non sèlman kò a pase dans le Sheol, enben yo di konsa ni nanm, ni lespri, tout plase dans le Sheol. Yo pale de yon egzistans de konsyan. Egzistans de konsyans, se le lieu d'Abraham, ò se te lye sa a, lè w gade nan Matye, chapit 17, le vèsè 1 a 3, kote lè Jezi Kri te sou montay la, yo di gout dlo ki t ap soti sou li anfen de mouye tè a. Lè l ap priye, yo di se te nan priyè sa a, yo te wè Moyiz avèk Eli te parèt, yo mete nan mitan an. Enben, yo di kote Moyiz te soti ak Eli, yo te soti nan lye egzistans sa a. Yo te soti nan le sen d'Abraram, epi yo vin kanpe bò kote Jezi, non sèlman kanpe bò kote li pou rekonfòte, epi yo di konsa menm kote a, montay la te klere blan kon lanèj. Te soti dan legzistans de konsyan. Li di, nou ka deside sou tè sa a, depi kounye a la menm, ki kote ou prale. Amèn. Vizitè k vizite nou jodi a, nou pa konnen si ou se yon nan moun ki te fè ba, men ou pral deside ki kote ou vle ale. Amèn. Paske gen yon chwa. Depi dans la création du monde, Dieu crée l'homme à sa volonté. Ou dwe chwazi mal, pa gen pwoblèm. Men chak wout ke w chwazi, li gon kote li mennen. Chak wout ou chwazi, ke gon rekòt ladan l. Chak wout ou chwazi, ke gon benefis ladan l. Ou ka fè chwa maten an. Nan Dewotewonòm chapit 11, Dye ap pale ak pèp Izrayèl pou di, se de wout ki genyen, se de konpatiman, se de demè, se de mezon. Li di, piske se de wout, li di gen wout lavi, gen wout lanmò. Li di, men mwen sèl konsèy ke m te ka ba nou, li di chwazi lavi pou nou ka viv. Si w chwazi lavi, w ap viv etènèlman. Si w chwazi lavi, w ap viv a pèpetwite. Men moun ki chwazi lanmò, se konsa l ap mouri etènèlman tou. Ou ka fè chwa maten an. Petèt nou pa konnen ou menm vizitè k vizite nou maten an. Si ou se youn nan moun ki t ap mache avèk Kris deja, men kominyon w separe avèk Kris. Avan ke li twò ta pou kò w, nanm ou ak lespri w ay abite dans le Sheol, ki se sejou dè mò. Men w bezwen vin retounen rekonsilye w avèk Kris maten sa a. E moun ki poko fè lapè avèk Kris menm, ki poko goute gou sa a, avan twò ta mare w. Ou ka vini la maten sa a pou di, Dye, m pa dakò pou kò m, nanm mwen, lespri m al abite dans le séjour des morts menm jan David te di. Ou ka di pawòl sa a. E si w konfime se sa Dye di, nenpòt nan nou ki ta va mande sa nou mande la, se te avèk yon desizyon nou konfime ke li deja konfime tou, si w dakò pou mache avèk li, ke li deja, gade, li deja retire non w nan lis moun ki pèdi yo. Paske nan 2 Korentyen 5, 10, apòt la di ke devan tribinal Kris la, li wè yon miltitid moun. Li wè tout pèp, tout nasyon, tout lang reyini devan tribinal sa a, yo pase pou yon evalyasyon. W ap pase pou evalyasyon an. Nan evalyasyon sa a, les trois questions seront posées à les croyants. Qu'as-tu fait pour Christ? Comment l'as-tu fait? Pourquoi l'as-tu fait? Qu'as-tu fait pour Christ? Pourquoi l'as-tu fait? Comment l'as-tu fait? Men Apocalypse chapitre 20 pale de jijman di tròn blan. Amen. Le jugement du trône blanc concerne à les incrédules. Se moun nanm yo, lespri yo plase nan le Sheol, yo mèt rete tann jijman di gran twòn blan. Jijman di gran twòn blan an, lè liv la va ouvri, tout moun ki tande non w pa site, ou pa bezwen pè. Lè sa pa gen grensman dedan an. Lè sa pa gen moun ki di pito yo pa t ne. Paske twò ta deja bare w. Ebyen, avan twò ta bare w maten sa a, e ou ta bezwen vin fè lapè ak Kris. Li bezwen bay Kris lavi w, pou li mennen w, pou li dirije w. Se pa volonte w ka sèvi ankò, men se volonte pa li. Se pa sa w chwazi, men se sa l chwazi. Se pa sa w deside, men se sa l deside. Sa ta bon lè se men Kris k ap gouvène w, lè se men Kris k ap mennen w. Paske yo te di nou lach Noye a, se te la men de Dye ki t ap mennen lach Noye a. Lè l rive nan mòn ki rele mòn Rara, ke li depoze la. Sa bon nèt lè se men Dye k ap dirije w. Sa bon nèt lè se men Bondye k ap mennen w. Lè se men Bondye k ap mennen w, kò w pa pè sa k ap di. Lè se men Bondye k ap mennen w, kò w pa pè danje. Lè se men Bondye k ap mennen w, kò w ak nanm ou, lespri w, lespri w avèk nanm ou pa ka al abite nan le séjour des morts. Jamè. Maten sa a, ke w bezwen fè lapè ak Kris, ke w bezwen di Dye ke m rekonèt ou kòm Mèt e Senyè, ke m konfese w kòm gran kreyatè di mond. Venez que souffrance meurtrie, ô médecin.